Kounye a la, kèk moun ki genlè vin la a menm, kèk moun ki genlè vin la a nan jaden an la, kounye a la, ki vin vòlè bannann sa la. Bon, imajine w, èske se grangou a ki rèd konsa? Bon, bannann nan poko menm bon menm, yon vye bagay, e pa menm bannann non, yon fig wi. Fig la poko menm bon non. Yon lòt gentan vini pou vin pran li. Mesye oo. Gade, gade, gade pwoblèm mesye, gade pwoblèm Ayiti. Grangou a fè moun yo anraje. Hein? Yon vye fig pa menm bon menm non. Poko menm bon non. Kounye a kèk moun ki vin ladann nan k lage l atè. Bon, e pandan m ap parèt la la, yo wè. Yo wè, yo wè m la epi moun nan kouri wi. Ban m fè yon chita tande. Ban m chèz sa yo menm fò m chanje wi. M pa konn nan ki ane. Se. Ooh, bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Et, ban m fè yon ti pale avèk sosyete a non mesye. E, ban m fè yon ti pale avèk sosyete a. E, jodi a. Avan m pale avèk sosyete a, pou m di yo yon bagay, sa m santi e sa m wè de sikonstans peyi Dayiti jodi a, pase w ap gade, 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 gade. Pa gen lapli pa tonbe, w konprann sa m di w la, jaden pa ka wouze bagay. Men vye bannann yo la, men m pa ka jwenn dlo pou m bay yo. W konprann? E pou tande peyi a gen, ah, kòm pa gen prezidan, yo tiye prezidan. M pa konnen mwen menm. Ok, ban m pale avèk sosyete a. Sosyete a, ou menm jèn k ap tande m e k ap gade m nan moman sa a, m pote yon konsèy pou ou jodi a. Premye konsèy ke m pote pou ou, e ou menm ki se jèn fi, jèn gason, pèsonaj, kèlkeswa tip de moun ke ou ye a. E m pa konnen si gon bagay ke ou konn remake oubyen ou konn swiv. Dèfwa, nou konn wè l plis nan moun k ap viv alakanpay. Sa vle di andeyò nan mòn bagay sa yo. Ou konn wè moun nan swa dèyè pye l fann, bagay sa yo. Tankou dèyè pye moun nan konn zonyon zonyon oubyen wè pye l tchake, dèyè pye l tchake tchake, plen kras bagay sa yo. Kisa w konnen k fè sa? Dèfwa gen moun se mache yo mache pye atè menm nan tout zo wòch ki genyen lè yo pral nan jaden oubyen lè yo pral fè yon travay epi yo leve bonè, ou konprann sa m di w lan? Epi ou konnen gon bagay yo rele lawouze, tankou jan w ap gade zèb sa yo konsa, tankou lè yo leve nan 5 è di maten, 4 è di maten, 3 è di maten, ou konn wè zèb la swe avèk dlo. E sa k rele lawouze a. Sa vle di ke moun nan l mache pye atè, non sèlman pye l pran pousyè tè a, epi lè fini ankò, li vin mache, li vin pran lawouze ankò, kounye a sa vin rann, epi li mache nan wòch, sa vin rann pye l vin fann. Ok? Okontrè, gon bèt yo rele pis, ki konn menm kache nan jwent tou ki nan pye pa dèyè moun nan. Tankou lè w ap gade, si m moutre nou, ou wè tankou sa a konsa, sa a konsa, ou wè sa a li fann. Tankou bèt la, pis la konn antre l kache la a. Ok? Lè konsa, li vin bay moun nan yon maladi ki rele chik. Tankou chik la, se yon maladi kounye a la ki vin mal pou geri, mal pou trete. Ok? E brèf, men sa ke m ka konseye avèk yon moun, kèlkeswa kote w ap viv la, ou ka konsa, pye w ka toujou fann dèyè pye w ka fann. Lè konsa, lè pye w fann, ou konn kòman yo rele yo, yo rele Riyèl Zavye. Ok? Riyèl Zavye, Senmak, vil Senmak gon zòn konsa. Ou konprann? E dèfwa, lè w wè pye moun nan bagay konsa, moun nan di, ah, fout, Riyèl Zavye. Sa vle di, lè yo di w Riyèl Zavye a, sa vle di ke pye w gen riyèl. Ou menm ki pa ta renmen pye w gen riyèl, ou pa ta renmen yo rele w Riyèl Zavye, ok? Ebyen, souvan, souvan, e menm lè w, e se sandal ou mete, ou pa mete l avèk bout ba, oubyen ou pa mete l ansanm avèk, ou pa mete bagay fèmen, ou pran lari, ebyen ou konn kisa w ap fè? Lè w antre, lave pye w. Siye, pran san w, pran tan w pou siye pye w, pou seche l. Sa vle di ke lè sa a, non sèlman pousyè p ap jwenn espas pou l rete, pou l ba w pwoblèm, e si w te met pye w nan dlo tou, li p ap ba w pwoblèm. Ou konprann? Sa vle di, menm lè ou te antre lakay ou la, men ou te gentan benyen, ou te gentan lave pye w, epi w fè yon sòti, w al achte yon bagay, depi w wè e nan lari ou mache. Se atè ou mache, kote ki ka gen pousyè, pa inikman vin di, a e la m sòti, m pa bezwen nan lave pye m. Non, fò w lave pye w paske ou gentan pran pousyè ki vin chita la nan dèyè pye ou, enben sa ka rann pye a fann, pye a li gen riyèl. Ok? Sa vle di ke fòk ou toujou pran swen pye w. Ou konprann? Menm lè w ap fè pye a, se vre, w ap bagay, men pousyè ka rann pye w gen. W ap gade yon seri de moun byen pòtan, byen nòmal, ou konprann, fi a byen fre, nèg la byen bagay, epi lè diske gad dèyè pye l pou yon bagay, Riyèl Xavier. Bon, pa ta renmen gen Riyèl Xavier, pran swen pye w. Non sèlman w ka, e pa de kesyon de, sa ka rive w ka pral depanse kòb nan studio pou fè pye w, epi pye w gen riyèl wi. Se w ap mache nan pousyè tè, ou konprann sa m di w la? W ap dòmi avèk pousyè a nan pye w, m p ap ba w manti, pye w ap fann. Kanmenm pye w ap fann. L ap fè zèl. Sa vle di ke fò pou evite sa yo, kit ou sot la al la, lave pye w. Ok? Se te ti pawòl sa a ke m pote pou ou, ou menm, kòm konsèy. Kòm premye konsèy wi, m pral ba w lòt ankò wi. Dezyèm konsèy la, ou konn sa l ye? Ou menm ki se fi, lè w ap soti ou pral nan yon lye ki lwen, si se pantalon w mete, mache avèk yon wòb oubyen yon mayo oubyen yon chemiz ki laj pou lè pipi kenbe w, pou w ka mare senti w oubyen ou bare kò ou pou w chita pou pipi. Pou lè pipi kenbe w kote w pral pipi a. Epi anplis tou, pa janm fè sa, ou menm ki se fi. Ni gason tou wi. Pou yon gwo machin kanpe, pandan w wè machin nan kanpe epi pou w ale dèyè machin nan pou w chita pou w ap pipi. San w pa gade kiyès k ap gade w anfas, paske gen de pafwa ou gen dwa chita anba machin nan la, lè se fi w yo chita dèyè machin nan konsa, w ap pipi. Epi san teni kont, gon li jèn gason k chita lòt bò lari a k ap gade w. E sitou w konnen kòman anba yo ye kounye a. Afè bay telefòn sa bay pwoblèm. Talè la moun nan gen dwa fè foto, se gade w ka gade kò la, ou wè foto sou rezo sosyo yo. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ki fò w pran prekosyon. Avan w al chita oubyen ou kanpe dèyè yon machin pou pipi, lè machin nan kanpe oubyen sa l ye a, eseye swiv gade pou wè si machin nan pa gen chofè sou li, ok? Eseye tou pou wè si se yon machin k ap mache. Paske, m p ap ba w manti, ou ka jis rete w al chita epi sa tande talè konsa w gade w wè machin nan file l ale, epi w wè w rete nan lari a, ou rete tout moun nèt ap gade w. Epi lè fini tou, lè se imen ou ye, se fi ou ye, bagay kèlkeswa, ou sipoze pwoteje tèt ou toudabò. Mwen di w sa, lè w ap sòti, mache avèk yon mayo oubyen yon wòb kèlkonk pou ka mare senti w, lè se pantalon ou mete, pou ka mare senti w pou lè w ap pipi, ou konprann, pou ka bare bout anba w. Ou konprann sa m di w la, pou evite jèn gason oubyen moun pran jòf nan ou, talè yo ka rale telefòn yo la, e fè foto w, e fè videyo w, lage. Epi ou menm tou ki se jèn fi tou lè w ap benyen, se pou si w pa gen douch lakay ou bagay sa yo, fò w kontwole pozisyon w kanpe pou w ap benyen. Paske ou pa konnen ki kote yon moun kanpe ak yon telefòn li ka fè foto w, fè videyo w, just pou l lage sou rezo sosyo. Fò se ou pou jere tèt ou nan sans sa. Ok, mwen menm Atis Roro m pote konsèy sa yo pou nou. E m panse ke si nou aplike yo l ap bon. Epi ou menm jèn gason tou, li pa posib tou pou w ap rale sa k rele peni w nan pou w ap pipi nenpòt kote nan lari. Ou konn gade ou wè, tankou sitou nèg ki se chofè kamyonèt yo, yo konn fin kanpe yon kamyonèt nan lari a la. Menm kote yo kanpe nan lari a, ou gade ou wè chofè a rale peni l, epi l parèt nan kawotchou machin nan oubyen l bare dan li bay, l ap pipi. Epi tout moun ap swiv li nan mitan lari a. Li pa posib, sa yo rele sa mank dedikasyon. Ou pa gen dwa fè l konsa. Pipi kenbe w chèche yon kote w pipi, yon pozisyon ke moun p ap swiv ou. Ou pa ka rale peni w pou tout moun ap gade w, ou konprann sa m di w, k ap pipi nan yon lari. Li pa bon. Tout moun ap viv sa nan mitan yon lari, li pa posib. Jèn gason, m pa konnen granmoun pèsonaj, depi se gason w ye ou ki konn fè sa, pa fè sa ankò. Paske li pa bon. Ou konprann? Li pa posib, li pa bon. Se konsèy sa a m te pote pou nou jodi an. E m swete ke, bon, nou pa ka pa renmen l. E m ap tann ou. Kite yon grenn kòmantè. Ou konprann? Wa di m èske ou renmen konsèy yo, avèk si ou pa renmen konsèy yo, pou m ka toujou pote yo pou ou. Ok? Se te avèk ou, frè ou byeneme, Wowo. Ok? A la pwochèn. Ale.